Tande wi e pataje, pataje videyo sa. Avan m kòmanse, ban m raple nou kisa Jovenel Moïse te di. Sa se yon sèl bagay yo pote. Yo pote de bagay pou de gwoup moun byen patikilye. Tout move kontra ki siyen nan peyi sa, sa vle di kontra ki pa nan avantaj pèp la, se nan peryòd tranzisyon ke yo siyen. Sa n ap gade la a, sa se prizon peyi Salvadò. Pi gwo prizon ki genyen nan peyi Amerik Latin nan. S on prizon ki kapab pran 40 000 moun, 40 000 prizonye, e ki koute anviwon 100 milyon dola. Tande byen wi! 40 000 prizonye e ki koute anviwon 100 milyon dola. Pa bò lakay nou menm, tande m byen wi, pa bò lakay nou menm, yon pwojè, pwojè 3 prizon pou 85 milyon dola. Tande byen wi, pwojè 3 prizon pou 85 milyon dola. E konbyen moun prizon sa ka pran? 15 000 moun. Tande byen wi souple, 15 000 moun. Men envestisman ke yo pote ban nou. Sa vle di, yo fè de moun vin envesti nan peyi a, nan prizon, epi kote menm moun sa yo pral lwe prizon sa yo, kote leta pral peye plis pase 6 milya de dola nan 50 an. Tande byen sa Jovenel te di wi, kontra malatchong yo. Kontra sa siyen avèk gouvènman peyi Dayiti avèk Metri Koreksyonal Felicite SA. Pa gen moun ki konnen okenn anyen de kisa sa ye. Si se non yon non moun, si se non yon machann dwòg, si se non yon kòm te ka di w, pa gen moun ki konnen kisa li ye. Sa vle di, se yon bagay ki close. Men nan kisa nèg yo lage peyi a. Sa vle di, kontra ap siyen sou do peyi a, san pyès moun pa konnen kisa ki dèyè kontra sa. Swiv paj la pou pati 2 videyo a.